Jodi a m vin pale nou de paspò ayisyen. Ki kote l ka mennen w? E m pral montre nou yon teknik pou nou kapab dekouvri tout peyi ki ofri nou opòtinite pou nou kapab rantre lakay yo san ke nou pa bezwen viza. Bon, avan ke mwen rantre nan detay yo, ban m fè yon ti parantèz pou nou, ok? Apwopo de paspò ayisyen an, lè ke ou pral vwayaje nan seri de peyi, pa egzanp, gen peyi ki mande w pou kapab achte yon viza elektwonik avan ke ou achte tikè ou vwayaje. Konsa tou, gen peyi tou, se lè ke ou rive nan èpòt la, ou menm, w ap ka achte yon viza pou kapab rantre. Men tou, gen peyi tou, avan ke ou vwayaje, ou kapab fè demann viza pou kapab vwayaje alèzman. Konsa tou, gen peyi ki pa menm mande w pou kapab posede yon viza pou kapab rantre lakay li. Ebyen, se sou sa yo ke nou pral pale, ok? Pou tout Ayisyen ki renmen vwayaje yo, yo pa gen kenn enfòmasyon. Ebyen, teknik ke m pral montre yo la, l ap vrèman enpòtan pou ou, l ap itil ou pou tout tan gen tan. Paske sistèm nan ap toujou egziste, e l ap toujou la, w ap toujou ka moute sou li pou kapab wè e ki kote ou kapab ale san ke ou pa nan tèt kase, ok? Nou pati. N ap rantre sou Google, epi n ap ekri Passport Index. Li deja montre la, ok? Ou klike sou li. Lè ke ou fin klike sou li, w ap pran premye a. Apre sa, w ap tann li chaje. Lè l fin chaje, l ap montre konsa. La, n ap wè tout paspò peyi ki egziste nan mond lan. N ap chèche pa Ayiti a pou nou kapab klike sou li. La, nou gentan klike sou li. La, ou kapab wè e paspò ayisyen an afiche an gran jan. Ok? Kounye a la, nou pral desann anba a, nou pral chèche ti bouton sa ki rele dashboard, epi nou klike sou li. E ou kapab fè l sou telefòn ou tou, sou konpitè, sou sa w vle, sou tablèt. Ok, la, lè nou fin klike sou li, epi nou jwenn tout enfòmasyon sa yo, tout done. Sou pati dwat la, nou wè tout lis peyi yo. E la, n ap gade premye peyi a ki make e-visa. Premye peyi a se e-visa, sa vle di viza elektwonik. So, se viza sa, e avan ke ou vwayaje, ou fè demann lan e online, epi ou achte l. Sa, ou pa nan, e se konsa l ye. Epi nou gen pou dezyèm nan ki se Bolivi. Bolivi di se visa on arrival, sa vle di, e se lè w rive nan èpòt la, Bolivi ap ba w yon viza pou 90 jou. Ok? Sa li bon. Apre sa, lè w desann anba tou, ou wè lòt Botswana, Brezil. Brezil li mande w pou gen, pou fè demann viza avan ke ou antre lakay li. Ni lòt peyi yo tou. Konsa tou, e ou ka deside chwazi yon peyi, ekri l anlè a la. La, mwen ekri Jèmani, ou kapab wè Jèmani mande w, fòk ou fè demann viza avan ke ou antre lakay li. Osi senp ke sa. Sa vle di la, w ap konnen tout enfòmasyon nèt apwopo de kòman pou vwayaje.